M rive nan yon sitiyasyon la, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. Mari m nan, m t ap viv avè l Chili, nou tout konn sa, m t ap viv Chili, Santiago. Wout la vin ouvè, mwen a mari m nan nou pran wout la. Avèk 2 timoun. Nou ka imajine nou sa, nou pa gen kòb, kòb nou vin fini anba raje a. Genyen kadejakè yo ki vin mande lajan, nou pa gen lajan. Yo chwazi kouche m. Oke. Kòm m wè yo te nenpòt 4 oubyen 5 ki t ap kouche m, mwen reziye m, m fè ti atis, m fè ti gouye, jiskaske pou yo ka voye pou lòt la ka pase, byen rapid, pou nou ka kontinye wout nou. Premye a pase, m ba l bon ti gouyad, bagay sa yo, bon ti atis nan zòrèy li, li voye byen rapid, lòt dezyèm nan pase, twazyèm nan pase, konsa nou fini, epi n ale. Men m wè misye ap kriye tout lannuit nan wout la. M pa konnen sa l genyen. M konnen kon nou rive la, lè sa pou n ta travay, pou l mennen m al kay doktè, pou m al fè lavaj. Mesye a e kite l kite m. Ou konn poukisa mesye a di m li kite m? Paske m te fè alsis li wè m t ap gouye o m te dous. Men l pa konnen si e bon.